Ann avanse la, zòn stad Sylvio Cator, men kisa nèg yo fè peyi Dayiti. Avan mwen montre nou zòn stad lan, m ap retounen sou ti videyo sa. Se pa kont nou gen ak pèsòn. Piga pèsòn pretann ke nou gen kont avè yo, wi, nou gen bagay pèsonèl kont pèsòn. Se pa sa bagay lan ye. Se tou senpleman, kè m fè m mal pou yon seri de jèn, kè m fè m mal pou Ayiti. Yon seri de nèg politik itilize yon seri de jèn ki al lekòl, gen pa al lekòl tou, ou ka wè yo, sou langaj yo, sou ekriti yo tou. Men gen anpil k al lekòl ladan yo. E sou imaj nou pral gade la, ou ka wè gen plizyè ladan yo, gen k al lekòl. Epi ki aksepte mache tèt bese nan yon pwojè. Sa vle di ke lè gen jistis, tout moun sa yo la, yo tout gen pou yo peye po kase a, lè gen jistis nan peyi a. Paske sa m pral montre n ki rive bò stad la, rue Monseigneur Guilloux, rue Charreron, zòn rue Saint Honoré, Joseph Janvier etc. Gen youn nan eleman ki responsab de tou sa, ke w fache, ke w kontan, ke w move, li rele Jean Charles Moïse. Tout moun mare senti nou, kraze brize, dechoukayèl, dechouke tout moun ki panse yo ka mete nou nan mizè. Pèp ayisyen, se lavi ou lanmò li ye. Lavi ou lanmò. Pa gen pwoblèm. Se pa 4 chemen. Wòl pa nou jodi a, se mobilize peyi a pou n dechouke Ariel Henry nan tèt peyi a. Se sa m vin pale la jodi a. Pèp ayisyen! Pèp ayisyen! M tande reyaksyon anbasad yo, m tande reyaksyon otorite amerikèn yo sou deklarasyon m te fè o Kap Ayisyen. Lè m te di, si Ariel Henry pa vle ale, n ap kraze Leta. N ap kraze l. Jodi a m ap repete l ankò. Repete l. E lè m repete l, se pa moun boujwa ki yo menm ki gen byen nan peyi an ki ta dwe reponn. Se yo ki ta dwe reponn. Moun boujwa yo, se yo ki ta dwe reponn. Men, se pa malere ki pou ap vin reponn mwen. Malere yo k ap reponn mwen. Nou pa gen lajan nan bank. Moun ki dwe reponn, se Bidjo, se Akra, se Chef Abdala, se moun ki gen kontwòl Leta a, e Leta o sèvis yo, se yo ki ta dwe reponn. Ebyen m vin di tout moun, otomatikman, Ariel sòti pou mete nan tèt peyi an, n ap fout kraze Leta. E n ap fout kraze peyi an, n a refè l. N a refè l. Tounen l ankò, Ti John. N ap kraze peyi a, n a refè l. Tounen l ankò. Gen byen nan peyi an ki ta dwe reponn. Se yo ki ta dwe reponn. Moun boujwa yo, se yo ki ta dwe reponn. Men, se pa malere ki pou ap vin reponn mwen. Malere yo k ap reponn mwen. Nou pa gen lajan nan bank. Moun ki dwe reponn, se Bidjo, se Akra, se Chef Abdala, se moun ki gen kontwòl Leta a, e Leta o sèvis yo, se yo ki ta dwe reponn. Ebyen m vin di tout moun, otomatikman, Ariel sòti pou mete nan tèt peyi an, n ap fout kraze Leta. E n ap fout kraze peyi an, n a refè l. N a refè l. Ann fin kraze l, n a refè l. Ebyen pa, n fin kraze li epi n a refè l. N ap fin kraze Leta, n ap kraze peyi an, epi n a refè peyi a. Pa gen pwoblèm non. N ap fin kraze Leta a, n ap kraze peyi a, apre sa n a refè l. Ebyen sa, bon, sa k gen la, m wè moun fache, etsetera, moun move, ou konprann sa m di w, paske, men non, ti achiv sa yo, fò n sere yo, fò n sere yo la. E se la mwen pral di moun yo, fè dezòd. Si yo pa vle tande nou. Depi nou fin fè konferans la, tout pòt biwo Leta yo Klè. pral fèmen. Depi nou fin fè konferans la, Wi. anpil manm caricom yo va pran nòt de sa m ap di la a. Piga yo pwolonje kriz la. Wi. Peyi a goumen, yo chache mwayen pou yo jete premye minis lan. M pa ka konprann jodi a pou caricom ap vin prezante nou 7 tèt, yon koulèv ki gen 7 tèt. 7 tèt. Nou pa pran. Nou pa ladan l. Wi. Kafe a gen ma. Klè. Nou pa pran. Pèp ayisyen, Wi. pandan nou respekte manm caricom ki te pale avè nou yo, nou apresye sa, nou wè volonte yo, men yo pa gen ase fòs pou fè sa n vle a pase. Nou remèsye yo pou sa. Klè. Premye minis Wi. Babad la. Premye minis Mia. Wi, nou kite sa. Fè dezòd. Fè dezòd. Fè tande nou. Depi nou fin fè konferans Pa gen pwoblèm. Fè dezòd. Ebyen lasosyete, men nan kisa fè dezòd lage nou la.